Jedi 25 me 2023, gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout. Byenvini nan katriyèm parèt jounal Mega Maten. Men kèk nan prensipal tit n ap gen pou n devlope nan jounal la maten an. Dram sou zile Lagonav, 4 moun mouri nan deboulonnay sab nan lokalite Lavo, katriyèm seksyon Gran Lagon, komin Ansagalè. Dram sa rive nan moman popilasyon lokalite sa t ap eseye koupe wout ak pikwa pou fasilite yo sikile. Yon elèv lise tonbe anba bal bandi nan katye Kafou Fèy nan moman bandi Gran Ravin t ap tante yon lòt fwa ankò pran kontwòl Kafou Fèy. Bandi yo simen bal sou tout blòk Fouch Caridad, wout Dèdal. Jean Jude Thomas alyas Kal ak Mèd Jerry alyas Gérald se 2 bandi manm 400 Mawozo lapolis arete nan lokalite Kourèt, komin Tomazo, nan moman yo t ap tante rantre Repiblik Dominikèn. Bandi Matisan yo ogmante resèt yo te konn abitye pran nan men chofè depi lè yo rekòmanse travay. Bis k ap fè gran sid peyi an ki te konn peye 30 mil goud ale retou pase a 40 mil goud, daprè responsab APCH la, Méhu Changeux ki anonse yo oblije kanpe travay ankò. HCT a boukle 2 jounen fowòm yo t ap òganize nan otèl Karibe. Aprè 2 jounen diskisyon nan patisipan yo egzije Premye minis la pran dispozisyon pou mate fenomèn ensekirite an, lanse pwosesis elektoral la, pase men nan konstitisyon an ak refòm ekonomik. Premye minis Ariel Henry pran angajman pou ogmante efektif PNH la epi mobilize resous finansyè pou byen ekipe lapolis ak FADH la. Chèf gouvènman tou presize l pat janm solisite entèvansyon militè men pito yon fòs pou akonpanye PNH la. Premye minis Ariel Henry fè konnen se pral premye chantye KEP a ki pral monte, lanse yon apèl bay Wo Konsèy Tranzisyon pou pwopoze modifikasyon ki dwe fèt nan konstitisyon epi angaje yon laj konsiltasyon pou valide modifikasyon sa yo. Responsab ISE a, Rony Desroches, ki t ap patisipe nan deba yo, di l prefere yon chanjman konstitisyon avan menm peyi an rantre nan kesyon eleksyon. Gen nesesite pou reyamonize tan elektoral yo pou evite peyi a òganize eleksyon chak 2 lane. Ansyen senatè Sorel Hyacinthe kwè fowòm nan reflete preokipasyon popilasyon an k ap soufri akoz ensekirite a fas ak yon gouvènman enkonpetan. Responsab inite a kwè se yon nesesite pou chanje gouvènman sa ki pa ateri. Ansyen depite Myriam Amilcar kwè se yon gaspiyaj enèji fowòm ki sot òganize an. Ansyen palmantè a raple ensekirite an se yon filyè ekonomik ki bay anpil lajan nan peyi an. Leta dwe kontakte ekspè nan domèn nan epi atake ensekirite a tèt frèt. Etidyan lekòl nòmal jewoloji aplike yo te manifeste ayè mèkredi an nan lide pou egzije yon nouvo lokal pou pèmèt fakilte sa rive fonksyone. Etidyan pwotestatè yo eksplike bandi te anvayi lokal ki te loje fakilte a anba lavil. Nan kòmansman jounal la, n ap pran direksyon lari avèk diferan kolaboratè nou yo pou n konnen si w ap kapab travèse. N ap pote pou ribrik Kapsil Sante enfòmasyon meteyolojik yo. Zanmi oditè, se pwen sa yo ak divès lèzòt ki pral fè katriyèm parèt esansyèl jounal la. Ret branche, n ap retounen.